Yo sipoze fon, y ap review case Michel Martelly a, se pou yo arete l semèn sa. Li te sipoze al Ayiti avèk nèg Roro Jojo Lankè yo, nèg yo al Ayiti san Michel Martelly, blan an di l pa ka deplase. Yo ka menm pran madanm Michel Martelly tou paske li fè pati de bagay sa yo, madanm ni involve ladan kominikasyon, telefòn, y ap trace kominikasyon yo ansanm. So, apre pale yo pale a, tout bagay ki te fèmen, telefòn ki te bagay, y ap jwenn tout bagay. Paske depi yo te nan cloud, y ap pull up tout bagay nan cloud. Gen anpil telefòn nan yo te chanje anpil nimewo, e tout bagay sa yo gen pou kòmanse la, moun sa yo mele pòdyab. E bon kouraj ami, Michel Martelly, ou al pase anpil mizè anndan prizon. E premye fwa yo pral wè Michel Martelly avèk ti bagay federal li, ki yon di bagay sa ankò a. Yo ka menm, pa konn si Ayiti y ap voye l oswa Etazini. Paske depi bagay la fèt, y ap mete misye yon kote espesyal. Nou pou n gade, ann swiv.